Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni tout moun. Se pou Bondye beni nou tout, nou tout. Tout moun, tout moun ki gen zòrèy pou tande vwa li. Lè nou gen zòrèy, yon zòrèy pare pou tande vwa Bondye, pawòl li, donk Bondye ka beni nou. Lesentespri kapab konvenk nou sou tou sa ki nou dwe fè. E apre sa a, si nou obeyi vwa li, n ap vin yon moun beni. Si nou derefize obeyi l, Bondye pa kapab fè anyen. Donk, se konsa Bondye travay. Bondye itilize pawòl li. Li te di atravè pwofèt Jowèl, li te di, li te di kounye a la menm nan moman sa a, li te di, Senyè a pale, li di, menm koulye a, tounen vin jwenn mwen ak tout kè nou. Nou te wè nan listwa Ana, nou kapab reyalize ke si Ana pa t genyen Penina kòmsi yon bagay, kòm yon konbistib, yon pwoblèm kòm yon konbistib pou fè li reveye, pou fè li reveye nan lafwa li, pou li vin itilize lafwa l, Ana pa ta vini jiska Bondye vrèman, e konsekantman, nou pa ta genyen pwofèt Samyèl, ki li pa ta vini nan egzistans. Se sa, Bondye travay, mezanmi, Bondye pwofite, m vle di nou konsa. Bondye pwofite pwoblèm nou vin fè fas a. Se pa Bondye ki jete pwoblèm nan mitan nou, devan nou. Men Bondye pwofite sitiyasyon difisil, difisil, dezè nou vin fè fas a. Bondye pwofite tout bagay sa yo. Bondye pwofite sitiyasyon sa yo pou li vin atire atansyon nou. Donk, si ou menm genyen kòmsi yon Penina nan lavi pa w, pou toujou eseye anbete w, lide pa w, pou ginyonnen w, pou eseye kraze objektif pa w, mwen kwè ki se paske Bondye vin, Bondye vle chwazi w. Se kòmsi Bondye vle di w, zanmi mwen, reveye w, se kòmsi Bondye vin di w konsa. Se sa ki Bondye pale avèk pwofèt Jowèl, li te di bay pèp Izrayèl konsa. Li te di, li te di, Senyè a pale, li di, menm koulye a, se pa nan yon ti tan, ni demen, men menm koulye a, li te di, menm koulye a, Senyè a pale, li di, menm koulye a, tounen vin jwenn mwen ak tout kè nou. Se sa ki Ana te fè lè li te genyen repons ki soti nan Bondye. Li te yon fanm ki yon fanm relijye nan kòmansman. Li te yon fanm relijye anpil. Men, kè pa l potko konvèti 100% devan Bondye. Li t ap akonpli sèlman kèk obligasyon relijye, li t ap bay Bondye ofrann, e lòt bagay tou. Li t ap ale nan tabènak, nan kay Bondye nan tan lontan. Mari pa l te yon nonm relijye tou. Penina te yon fanm relijye tou. Tout pitit Penina yo te moun relijye tou, paske yo t ap bay Bondye ofrann, yo t ap ale nan tanp Senyè a, nan tabènak. Tout moun te relijye nan fanmi pa l. Epoutan, lè Ana li te tonbe nan kote pi pwofon nan yon tou nan sans espirityèl, relijyon pa l pa t ka pa t ba li yon bon efè. Lè li te rive nan yon soufrans pi pwofon, Ana, Li te vin panse ke relijyon pa ta kapab sèvi l pou anyen. Lè sa a, li te kite relijyon e li te ale dirèkman jiska lotèl. E sou lotèl, li te vide kè pa l. Li te vide nanm li. Li te vide kè pa l sou lotèl Bondye vivan. E li te resevwa repons ki soti nan Bondye. Gras a Dye, sa se yon bagay ekstraòdinè. Lè sa a, mwen aprann, omwens mwen menm, mwen konprann ke Bondye montre nou, pou nou tout ki èt imen, kijan nou kapab fè l plezi. E kijan nou kapab resevwa repons sou tou sa ke nou bezwen. Donk, m pa konnen ki kalite Penina ki kanpe kont ou. Konprann? Sètadi, m pa konnen ki pwoblèm ki fè ou vin, ban m di, ki fè ou vin wont. M pa konnen. Sèlman ou menm konnen, ou menm ansanm avèk Bondye. Konprann, sèlman ou menm konnen tout sa ou vin fè fas a, pa vre? Bon, donk Bondye vle ou vin mete kè pa w ki nan lafliksyon, ki nan lapenn, Bondye vle ou vin mete kè pa w sou lotèl. E se sa ke nou pral fè nan jou 12. Enkli, se pa senpleman nou, men nou tout, pastè, tout evèk, tout ouvriye, tout moun, tout moun ki sèvi Bondye nan Legliz Inivèsal, nou tout, nou tout, nou nan pwopò sa a, nan pwopozisyon sa a, nou tout ansanm. Nou tout prale moute sou lotèl. Konprann sou sa, nou pral meprize relijyozite, inyore relijyozite pou nou vin moute sou lotèl Bondye vivan. Paske relijyozite, mezanmi, yo fè nou vin akomode, yo fè nou vin aksepte move sikonstans. Paske nòmalman yo vin bay eskiz konsa, m te deja ale nan legliz, m te deja bay Bondye ladim, m te deja bay Bondye ofrann. Yo panse konsa, a deja sifi. Non, mezanmi, se pa relijyon. Yo pa sifi. Paske Ana te fè konsa, mari pa l te fè konsa tou, Elkana. Penina t ap bay Bondye ofrann materyèl tou. Pitit li yo te fè l konsa tou. Sètadi, tout moun te fè konsa. Yo te bay Bondye ofrann nan sans materyèl. Men nan moman doulè, nan moman lapenn, sèlman, sèlman apre Ana te tonbe nan lapenn e li te vide nanm li sou lotèl, lavi pa l te transfòme. E nou vide nanm nou sou lotèl pou nou fè konsa. Fòk nou vin nan moman traj, nan lapenn, pou nou vin vide tèt nou nèt, paske si nou pa, si nou mache pase pa la nan yon fason konfòtab, lapriyè nou se yon lapriyè kanmenm. Konprann? Paske si nou pa genyen yon gwo pwoblèm, si nou konfòtab, otomatikman nou p ap kite kè nou vrèman sou lotèl. Konprann? Fòk nou vide nanm nou vrèman sou lotèl. Men si nou pa genyen, si nou mache pase pa la nan fason konfòtab, nou p ap lapriyè vrèman devan Bondye. M vle pwofite moman sa a pou mwen atire atansyon nou, pou nou vin reyalize tou sa ke Bondye te di nan liv Jowèl. Li te di konsa nan chapit 2, e nan vèsè 12, li te di konsa, Senyè a pale, li di, menm kounye a, sètadi, menm kounye a, se pa nan yon ti tan, men menm kounye a, li te di, tounen vin jwenn mwen. Tounen vin jwenn mwen. Nou tounen vin jwenn Bondye. Se pa ou menm, pa egzanp, vin, ban m di, ou vin chanje relijyon. Paske sa a pa sifi. Ou tounen vin jwenn Bondye, se lè ou vin resevwa yon kè nouvo, yon lespri nouvo tou. Pa egzanp, yon moun ki patizan, yon moun ki patizan yon ekip foutbòl ki rele Flamengo, pa egzanp, jodi a, yo gen satisfasyon paske ekip foutbòl nan Brezil ki rele Flamengo, yo genyen plizyè konpetisyon, e men patizan Corinthians, yo pa byen paske Corinthians, se yon ekip foutbòl ki rele Corinthians, yo pèdi. E jisteman, senpleman paske Corinthians, Flamengo, Corinthians pèdi, pèdi konpetisyon, yo ap koumanse vin patizan Flamengo? Non. Konprann sou sa. Men si Corinthians toujou yo pèdi konpetisyon, toujou, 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 pral rive yon moman ki patizan Corinthians y ap di konsa, ah, m te fatige, m te bouke vin patizan pou ekip foutbòl sa. M vle vin patizan pou mwen menm, pou tèt pa m. Lè sa a, yo vle sispann vin patizan yon ekip foutbòl. Sètadi, se sa ki vle di yon bagay ki yo vin itilize rezònman pa yo. Paske si yon patizan ekip foutbòl li toujou soufri, pa gen okenn itilizasyon. Se sa ki te rive avèk Anna. Anna, chak ane, li t ap bay Bondye ofrann nan atravè relijyozite. Li pa t fè konsa atravè lafwa l. Jiska yon moman ki Anna te tounen vin jwenn Bondye. Anna te panse konsa, A, apati moman sa a, m p ap mande pèsonn pou lapriyè an favè mwen. Se mwen menm ki vle lapriyè devan Bondye. E sa a, se esans lapriyè. Paske si ou kenbe yon pakèt pwoblèm ou vin fè fas a, e ou rive devan mwen, e ou mete nan men pa m, ou di, A, Evèk Macedo, lapriyè an favè mwen, sètadi, ou vin kenbe yon pakèt pwoblèm ou genyen, e ou mete devan mwen. E apre sa, ou di m, lapriyè pou mwen, Evèk Macedo. Ah, pa koute anyen pou mwen lapriyè pou ou. Men, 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 bagay ki fòk ou panse se konsa, ou menm ki santi, ou menm ki genyen pwoblèm sa yo anndan ou, se ou menm ki kapab eksprime doulè sa a, tout sa ou genyen, tout wont ou genyen devan lotèl. Paske m pa kapab fè konsa nan plas ou. Lè sa a, si ou kenbe yon pakèt pwoblèm ou genyen, yo eseye transfè l, transfè yo pou mwen, tout bagay sa yo, sa vle di relijyozite. Se petèt sa ki gen anpil moun yo te tonbe nan desepsyon avèk Bondye. Men piga ou blame Bondye. Paske Bondye vle ke lavi nou, nanm nou, tout èt nou, Bondye vle nou vin rann tout èt nou sou lotèl li. Bondye vle chak moun vin fè konsa, pèsonn pa kapab fè konsa nan plas yo, nan plas lòt la. Sèlman ou menm kapab fè, sèlman moun menm ki nan soufrans kapab fè l. Lè sa a, sa se yon move abitid, sa se yon abitid relijye. Yo kenbe yon pakèt pwoblèm yo genyen, yo mete nan men pè, nan men pastè, nan men ougan, nan men bòkò manbo, yo vle mande yon travay maji, oswa mande yon pastè lapriyè an favè yo. Sètadi, yo vle rezoud pwoblèm yo, men yo vin rann tèt yo nan depandans yon prèt relijye, oswa nan nenpòt men lòt moun. Men devan Bondye, se pa konsa. Si ou menm vrèman vle rezoud pwoblèm ou yo, fòk ou inyore tout relijyozite, e fòk ou tounen vin jwenn Bondye. Sètadi, fòk ou chanje mannyè ou devan Bondye. Konprann? Sispann, sispann vin yon patizan bay lòt moun, e ou vin itilize lafwa ou dirèkman devan Bondye. Se sa ki vle di sajès. Paske petèt ou yon patizan anpil, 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 e toujou ou nan soufrans. Men, lè ou tounen vin jwenn Bondye, lè ou tounen vin jwenn Bondye Trèwo, lavi ou kapab chanje vrèman. Lè ou mete kè pa ou sou lotèl Bondye vivan, nan men Bondye vivan, nan men Bondye, donk, ou kapab wè rezilta. Paske se sa ke Bondye vle. Bondye vle ou nou vin mete tèt nou nan depandans pou li. M konprann sa. M konprann ke Bondye se papa. E ki papa ki vle wè pitit li vin mande yon moun etranj yon favè? Non, papa, yon papa, li vle ke pitit li yo vin mande li menm yon favè. Paske Jezi te di, nou menm ki papa, si pitit ou yo te mande ou yon ze, ou ta ba yo yon koulèv? Non. E Jezi te di, nou menm ki nou menm ki se moun mal, konn bay bon kado bay pitit ou yo, pitit ou yo, imajine Papa nou ki nan syèl la. Bondye vle nou vin rann nou nan depandans li, se sa ki vle di vrè lafwa, se sa ki vle di vrè konfyans. Vrè konfyans. Se vrè konfyans ki kapab pote yon bon efè sou lavi ou. Sa se yon bon kalite konfyans ki ou pap depann sou pèsonn. Konprann, m te vin fè fas ak yon eksperyans, m te fè yon eksperyans konsa plizyè fwa nan tan lontan. E Bondye Papa, li se Papa m, li te reponn mwen. Lè yon moun te fè m wont, m te ajenouye, epitou m pa t konn ki sa m ta kapab di Bondye. M pa t gen mo pou mwen di Bondye, tèlman wont m te tonbe. M pa t gen ni mo pou mwen di Bondye. M jis te di Bondye konsa, Papa m. Men m te di l Papa m, m pa t di tankou m di, Papa, papa, papa. Non, non, non. Papa mwen, lè m te di Bondye, Papa m. Ah, mezanmi, m te eksprime devan Bondye, m te defoule devan Bondye depi nan yon kote pi pwofon nan nanm mwen, akòz wont, fristrasyon m te vin fè fas a. Paske yo te fè m wont devan tout moun ke te konnen m, ki te zanmi m yo, e yo pa t konprann wont m te vin fè fas a nan moman sa a. Ah, m te tèlman desepsyone ke m te ajenouye, m te di Bondye konsa, Papa mwen, paske m pa t konn kisa m te kapab di. Men lè m di, Papa m, lè m te di Bondye, Papa m, m te di l konsa, ah, eskize m, paske detanzantan mwen sorry, se pa paske mwen fas kare, men m sorry paske m rejwi anndan mwen. Paske lè mwen remake, lè mwen panse, lè mwen sonje evènman sa a, se te yon evènman tèlman gloriye. Paske nan moman sa a, nan tan lontan, Bondye Papa, li te vini e li te fè m kontan. Li te fè m rejwi nan nanm mwen. E m panse ke Bondye vle fè konsa avè w, avèk tout moun. Paske li se pa senpleman papa mwen. Konprann? E ta yon bagay trè mal si Bondye ta pote repons sèlman sou mwen. Non, m vle tout moun vin onore Bondye nan tout latè. Se pa senpleman nan lavi pa m. M vle tout moun vin fè Bondye plezi. Konprann, m vle tout moun vin fè Bondye respè. Pou wayòm Bondye a vin gaye sou lavi w atravè bon konpòtman ou, pou apre sa a, volonte Bondye vivan vin fèt sou lavi w atravè lavi w e lavi tout lòt moun tou. Paske Bondye gran anpil, Bondye bon, Bondye ekstrèmeman gloriye, li anpil anpil. Bondye anpil anpil. Se poutèt sa a, m konprann pawòl sa yo lè li te di, li te di konsa, li te di menm koulye a, Senyè a pale, sètadi, sèlman li se Senyè. Nanpwen lòt. Nan syèl la, sou latè, nan lanfè, nanpwen lòt, pa gen lòt. Petèt, gen moun ke yo pase tèt yo kòm senyè, kòm vante tèt yo, men pral rive yon moman ke tout moun pral ajenouye, ata move zespri, moun ki pase tèt yo kòm moun ki pa kwè sou anyen, tout moun, tout moun pral ajenouye devan Senyè nou an. Paske sèlman li se Senyè. Senyè nou an, li te di, li te di, tounen vin jwenn mwen ak tout kè nou. Ak tout kè nou. Se pa senpleman 99,9 pousan, men 100 pousan. Totalman. Li te di, tounen vin jwenn mwen ak tout kè nou. Se sa ki rive, pa egzanp, lè nou, lè Estè ansanm avèk mwen nou te marye, a, lè nou te marye, nou te konfime, nou te testifye renmen youn pou lòt la, paske youn te delivre pou lòt la, konprann totalman, e nou te vin yon sèl. Nou te vin yon sèl. E se sa ki gen pou rive avè w ant ou menm ak Bondye. Se sa ki ekri, lè ou vin, lè ou vin ajoute, lè ou vin mache e swiv Bondye, ou vin yon sèl lespri avèk li. Sètadi, ou ap fè yon kontra avèk Bondye. Paske alyans konsa, kontra sa, se pa senpleman pandan nou viv nan mond sa a, men se pou tout tan, pou tout letènite. Li te di, tounen vin jwenn mwen ak tout kè nou, sètadi, lespri, nanm ak kò. E apre sa, li te di, fè jenn, kriye kont kò nou. Ah, mezanmi, se pou Sentespri ban mwen, non sèlman mwen menm, men ou menm tou, nan jou 12 sa a, nan dimanch, se pa nan dimanch sa a, men nan lòt dimanch, se pou Bondye ban nou bon konprann, se pou nou vin kriye, se pou nou vin rele l, se pou nou vin delivre tèt nou nèt nan men pa l, se pou nou vin, se pou nou tounen vin jwenn li, se pou nou vin mete lavi nou apa pou li, sou lotèl li. E li te di, fè jenn, kriye kont kò nou, plenn sò nou. Fè jenn, kriye kont kò nou, plenn sò nou. E li te di, se pa rad sou nou pou nou chire. Se sa ki Ana te fè. Ana, li te vide kè pa l, kòmsi te yon dlo sou lotèl. Li te vide lavi pa l. Li te di, se pa rad sou nou pou nou chire, se kè nou menm pou nou chire. Paske pèp jwif, yo gen yon abitid, nan tan lontan yo te gen yon abitid, lè yon moun t ap fè yo wont, yo t ap chire, yo t ap kenbe rad yo, yo t ap chire l. Kòm yon atitid, kòmsi li t ap revòlte kont sitiyasyon. Men Bondye te di, se pa rad sou nou pou nou chire, se kè nou menm pou nou chire, pou fè wè jan nou nan lapenn, tounen vin jwenn Senyè a, Bondye nou an. Li gen bon kè anpil. Li gen pitye pou moun, sètadi, Bondye fè tout moun pitye. Bondye fè tout moun pitye, kit moun ki merite, kit moun ki pa merite. Toutotan nou deside, nou deside vini, nou deside tounen vin jwenn li. Se pa senpleman plizoumwens, non. Non, men se avèk tout kè pa nou. Li ekri li gen bon kè anpil, Bondye gen bon gen pitye pou moun, wi. Li plen avèk konpasyon. Li ekri konsa tou, li pa fache fasil. Li p ap janm sispann renmen nou. Li toujou pare pou padonnen nou. Ah, mezanmi, Bondye pa pran plezi ni nan, ni lè mechan mouri. Imajine pou moun ki vide tèt yo sou lotèl li. Donk, Bondye tande tout moun. Pwoblèm se ke se pa tout moun ki imilite pou, ban m di, pou tounen vin jwenn Jezi. Èske w sonje lè Jezi te di, li te di, ala bon sa bon pou moun ki imilite. Se sa ki vle di nan tèks orijinèl. Konprann sou sa? Sètadi moun ki sensè. Moun ki sensè. Paske Jezi te di ke wayòm ki nan syèl la se pou moun sa yo. Benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye devan Bondye, paske peyi wa ki nan syèl la se pou yo li ye. M vle ou vin konprann, mezanmi, ke Bondye, Bondye vle tande vwa ou. Piga ou eseye, piga ou eseye mande lòt moun fè yon bagay ke fòk ou menm fè. Piga ou transfè pwoblèm ou nan men pastè. M pale avè ou avèk tout sensèrite. Paske mwen menm, m te deja fè fas ak plizyè pwoblèm e m pa t pale avèk okenn pastè. Paske pastè pa t kapab rezoud pwoblèm pa m. Pastè pa t santi doulè m t ap santi nan tan lontan. Sèlman Bondye ta kapab ban mwen repons. Paske sèlman Bondye te wè doulè nanm mwen. E sèlman Bondye konnen tou sa ou fè fas a. Sèlman Bondye. Lè nou wè tèks biblik sa a, sou listwa Ana, nou vin ekstrèmeman, nou pran sansiblite avèk doulè Ana, e nou revòlte tou. Nou revòlte, pa egzanp, kont Penina. Men Penina, li te yon pòdyab, paske li pa t gen renmen mari pa l. Mari pa l pa t renmen l, mari pa l sèlman t ap itilize l pou li fè pitit. Mari pa l, se kòmsi mari pa l sèlman t ap itilize l, kòmsi li ta yon fanm, se pa t yon fanm ki t ap fè jenèz, men Elkana sèlman t ap sèvi ak kò pa l pou fè pitit. Sa se reyalite. Donk, Penina, li pa t yon fanm ki t ap genyen renmen mari pa l. Epoutan, pou li eseye gen omwens yon ti soulajman, yon fo soulajman, li t ap anbete Ana, li t ap giyonnen Ana, li t ap itilize lang pa l kòm yon fwèt, plen ak fè pou atake Ana nan sans espirityèl. E Bondye te pèmèt tout bagay sa yo. Bondye te pèmèt pou lè Ana ta vini sou lotèl, Ana ta vini pou vide tèt li sou lotèl Bondye vivan. Donk, mezanmi, tout zanmi m yo, pou w fè sa, ou pa bezwen pèsonn. Ou pa depann vin yon moun gradye nan inivèsite, ou pa depann sou kò pou fè sa, ou pa depann sou relijyon, ou pa depann pou w vin yon moun bon, yon moun ki gen pèfeksyon, ou pa depann pou sou yon moun, sou lòt la, ou pa depann legliz la, ou pa depann evèk, ou pa depann pèsonn. Se sa. Petèt ou va di m konsa, men m se pa manm nan legliz. Pa gen pwoblèm. Petèt ou va di m, a, m pa tounen ladim pou Bondye. A, pa gen pwoblèm. A, men m pa merite evèk. Pa gen pwoblèm, mezanmi. Èske ou panse ke Bondye tande sèlman moun ki merite? Non, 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 non. Bondye tande tout moun ki sensè. Moun ki sensè vrèman, se pa moun ki relijye, men moun ki sensè. E Ana, li te sensè devan Bondye. Li te inyore tout relijiozite pa l e li te ale dirèkman nan fòtèy Bondye a ki plen avèk mizèrikòd. E Bondye vle wè nou vin fè konsa tou. Mwen pale avèk nou avèk onètete. Fòk ou fè sa. Piga ou depann sou pèsonn. Nan tan lontan, m sonje ke m te deja fè yon eksperyans avèk Bondye nan tan lontan, men nan moman doulè pa m, m te konprann ke pastè pa t kapab ede m. Li ta di m konsa, dakò, m ap lapriyè pou ou. Men, lapriyè li pa ta kapab pote bon efè sou lavi m. Poukisa? Paske li pa t santi tou sa m t ap santi anndan mwen. Èske w konprann sa m ap di w? Kiyès ki kapab santi tou sa w santi? Pèsonn! Paske sèlman ou menm ki nan lapenn. Lè sa a, fòk ou eksprime tout bagay sa yo devan Bondye. Lè sa a, Bondye te pèmèt ou menm vin rive nan sitiyasyon konsa, egzakteman pou w vin moute sou lotèl, e eksprime, e vide tout nanm ou, tout sitiyasyon ou vin fè fas a, pou ou vide nan men Bondye. Pou ou kapab rekonnen Bondye, fè yon eksperyans avèk Bondye vrèman. Vrèman. Èske ou konprann sa m ap di w, mezanmi, tout zanmi m yo? Se sa ki ekri. Bondye te di, li te di, tounen vin jwenn mwen, tounen vin jwenn mwen, Senyè a pale. E li menm te di, vini tounen jwenn mwen, e m ap tounen vin jwenn ou tou. Tout moun, kit moun ki bandi, kit moun ki pa bandi, kit moun ki kòrèk, moun ki pa kòrèk, enkli moun ki pi mal sou latè, ki pi mechan sou latè. Pa egzanp, si ou sensè devan Bondye, e ou tounen vin jwenn Bondye, Bondye pral vin tounen jwenn ou tou. Nan jou 12 nan tout Legliz Inivèsal, n ap genyen evènman konsa. Petèt ou va poze m kesyon, ki ofrann lan, Evèk Macedo? Pa enkyete sou ofrann materyèl. Si Bondye vle ou vin ba li yon ofrann materyèl, Bondye menm pral mande w. E si li mande w, ou ka fè. Men piga w enkyete sou ofrann materyèl. Fòk ou enkyete pou w vin vide nanm ou sou lotèl. Ale sou lotèl avèk tout fòs pa w, avèk tout kè pa w. Se pou Bondye vin pou fè nou vin vide tèt nou nan men pa l, ak jèn pou nou kriye kont kò nou, wi. E mwen vle vide nanm mwen ansanm avèk ou, ansanm avèk tout moun ki gen lafwa pou fè konsa, pou Bondye vin pou ban nou tout sa nou bezwen, pou tout moun vin wè grandè Bondye, e tout moun vin fè Bondye respè. E wayòm Bondye vin pou gaye nan tout fanmi w yo. E se pou volonte Bondye vivan vin fèt sou latè, paske nan syèl la, tout zanj Bondye fè volonte Bondye vivan, men sou latè se pa konsa. Sou latè, sèlman moun ki vrèman te deja fèt nan li ki kapab, oswa ki konfye nan li vrèman kapab vide tèt yo sou lotèl. Se pou Bondye beni nou tout. E m kwè ke Bondye te louvri je ou nan sans espirityèl pou ou pa rann tèt ou nan depandans pèsonn. Paske ou gen kondisyon pou ale jiska Bondye trè wo. E ou kapab pran posesyon sou tout sa ou bezwen. Se pou Bondye beni nou tout jiska demen nan non de Jezi. Gras a Dye.